mesye, gad yon ti zanj mesye. Tout sa m fè m posede manzè mesye, m pa kapab non men. M pa konn kisa pou m fè ankò non. Anmwey. Manzè pa mal non men. Men fason w met may yo men. Ou te ka bon sou manzè men sa pa yon lèd timoun li ye men. Men fason w met may yo rasa. Rasa gade pou wè sa pa lèd menm. Bon, m pa konte nan bagay misye tande frè. Depi lè m konnen m janm a misye, misye pa janm pa gon fanm li di w l ap met may li pa ka bon non frè. Fason w met may yo menm. An palan de sa tou non, kot fanm mwen ye? Ki fanm w ap pale la sa? Grimèl la monchè. Pwoblèm sa m ka nèg sa yo menm. Depi m wè yon moun a yon moun yon jou menm e fanm li madanm li baz. M pa janm kwè nan moun non papa non menm. Sa ka rive w pa kwè ladan mwen, m pa konn fou solo non, men m fè manzè anpil konfyans wi frè. Ah non manzè yon bon timoun, yon bèl moun, yon moun kwè ladann a 200 pousan, 200 pousan menm. Moun pou m kwè ladann lan m kwè ladann deja. Men gon grenn bagay m ka fè. Ou kwè ladann ou kwè ladann. Anpil menm. Li pa konn nimewo telefòn sa m ap fè yon tès sou li epi m ap montre nou verite a. Sa. Alo? Alo cheri, sa k ap fèt baby? M byen wi. Se sa. Mennaj ou. Wi cheri. Junior? Non. Peter? Non. Cheri. Ah, Clément. Asireman, Clément, Clément. Ah, m wè bòlèt ou t ap tire paske ou site non 3 moun la, but m fè twazyèm non a kanmenm. Sanble mwen pa t konprann lè w te konn ap pale fransè yo paske ou te konn toujou ap di c'est toi que j'aime, c'est toi que j'aime. Men se de 3 gason w t ap pale. Ebyen apati de jodi a ou mèt rete ak 2 yo, mwen menm m pa la ankò. Men ni baz. Manzè site non 2 gason baz, èske se pa entèl, èske se pa entèl? Se ou ki te kwè ladann, just m fè l pou nou men. E pa sèlman pou m te kwè ladan l non frè, men m pa t jis vle fè w wè ak de je m. M te plis pou vle w wè verite a pito men. Yo, mwen m pa kwè nan manzè, mwen m pa t vle rantre nan relasyon konn lòt nan travay yo pa pran. Ebyen se nou se mwen. Bon blanco li ye, madanm prefere blanco, patnè krèk nan pran anba. Se nou se mwen, bon blanco son lòt ankò l pa di m blanco, sa se nou se mwen. Non, mwen Bondye fè. Ayy! Kèt mesye, jan ti nèg sa te renmen m, sa k fè m aksepte devan tout moun sa yo? Èske k ap peye bil kay la mwen jezi? Jan ti nèg sa te renmen m anpil.